Bonjou, bonswa tout moun, se Stanley L ki antre lakay ou. Se toujou yon plezi pou mwen a chak fwa mwen gen chans fè yon tutoriel pote pou ou, yon fason pou nou aprann ansanm. M ap pwofite okazyon pou m salye tout moun ki abòne a chanèl Stanley L la e remèsye nou pou sipò ak lanmou ke nou ban mwen. Gras a nou m kapab di de jou an jou chanèl mwen an ap grandi. E m ap mande si w apèn branche, pa bliye abòne a chanèl la, like videyo, kite yon kòmantè epi pataje l. Videyo nou jodi a, se moutre w kòman pou fè yon intro pati nimewo 2 sou KineMaster, piske m te fè pati 1 an deja, sa se pati 2 a. E m ap mande w pou rete swiv ansanm avè nou, paske li vrèman enteresan. E m ap envite w, si w potko abòne jan m te di l la, pa bliye abòne epi envite yon zanmi w vin abòne, paske ou menm k ap itilize YouTube, ou menm ki gen timoun lakay ou, ou menm ki ta renmen aprann, ebyen chanèl sa se pou ou dirèkteman. Mwen di w pa bliye fè sa, pa bliye abòne paske ou p ap regrèt, gen anpil bagay ke nou pral lage. Ok zanmi m yo, nou retounen, nou pote tutoriel sa pou ou, ki se kòman pou fè intro, e sa se pati nimewo 2 a. E pou fè intro sa ke nou pral fè a, w ap bezwen 3 aplikasyon. Ok, 3 aplikasyon. Premye aplikasyon an ki se KineMaster, ke nou konnen mwen renmen travay sou li anpil anpil. E dezyèm aplikasyon an, w ap bezwen background. Ok, twazyèm aplikasyon an se PixelLab. Ok, PixelLab. Ok, e nou pral, premye travay la, nou pral sou PixelLab la. Mezanmi, nou pa bezwen fatige nou, m ap kite link lan anba videyo a pou nou, yon fason pou nou kapab telechaje yo. Ok, nou prale la, nou prale nan siy ki di edit la, nou prale sou li. Sa se tèks sa. N ap efase l. E m ekri yon non. M ekri non pou nou. Ok, nou fè ok. Pou nou fin fè ok kounye a la, nou prale la. M pa prale rapid pou nou ka wè, nou prale la. Nou prale kote k make koulè. Pran koulè, n ap pran koulè vè. Ok, kou m fini, m seleksyone l. Nou prale toujou, nou prale la. Oh, pardon. Nou prale la. Ok, nou prale nan pozisyon. N ap klike la. E ap klike la. Sa nan pozisyon ke nou prale. Relative pozisyon, n ap klike anlè. Ok. Vin ba nou la. Fè klik. Nou prale. Nou prale, nou prale, nou prale. Nou prale nan size, nan size la. N ap agrandi l. Ba li size ke nou vle. La l twòp, m ba li konsa. Ok, m mete l 131. 131. Nan relative. La. Kou m fini, nou prale nan fon. Pou m chanje stil la. Ok, mwen m chwazi sa. Ou menm ou kapab chwazi nenpòt koulè ke w vle. Ou kapab chwazi nenpòt koulè e nenpòt fòm ou vle ba li a tou. Ok, ou ba li nenpòt fòm. Kou m fini la, sa m fini. M pral anrejistre l. Ok, m save to gallery. M tounen. Kounye a lòt aplikasyon m te di nou an, men ni. Background Eraser. Sa. Nou prale la, n ap load. foto. Piga nou di m pou m ba nou kle a tou non. Ok. Men foto m te genyen an. M pran l, men ni. M fè done. M vin genyen la. Kounye a w ap chwazi oto. La, m ap kenbe l tout kote m mete l. La. Mezanmi pa bliye pataje videyo a pou plis moun ka wè travay la. Jan m di nou, nou pa bezwen ap tiye tèt nou pou nou di nou pa gen aplikasyon. Nou pa gen kòb pou nou achte laptop. A telefòn nou sèlman m vle fè nou konnen ke gen yon pakèt bagay nou kapab fè. Bagay pwofesyonèl, ok? M ap fè l pou tout nèt. Travay la mande pasyans, mezanmi. Kou m fini la, ok, m fè done. Voye konsa. M ap pran nimewo 3. 3. Epi m save. Finish. Travay mwen fini. La nou gentan fè 2 travay. Kounye a la, nou prale dirèkteman nan KineMaster. Kisa n ap fè? Kòm nou konnen KineMaster, nou prale anndan kote gen plis la, nou klike sou li. Epi n ap pran fòma ki se 16 nevyèm nan. Sa se fòma YouTube mande. Ok. Ok. La nou prale nan Media. Fè klik. Nou pral pran yon fon. Fon nwa. Men pa bliye fon nwa sa ke nou pran. Nou pral jis travay li pou nou mete yon fon vè. Paske fon vè la ki pral ba nou fòm chroma key la. Ok, fon vè la, nou pral konpoze, nou fè youn, n ap fè yon fon vè. Ok, m pran sa, m fè sa. Ok, si w vle, ou ka pi fonse l. Sa va depan de ou menm, ou ka pi fonse fon koulè a. Ok. Pi fonse, ok, m pran sa. Seleksyone l. La, ban m agrandi fon an. Ok. Ok. M gen sa la. Kisa ke m ap fè? M prale sou kapa. M ap chwazi media. Kounye a la, m pral pran yon videyo. Sa pral depan de ou menm, ou ka mete nenpòt videyo. Ou ka mete nenpòt videyo. Il sifi ke koulè a, li mache avèk sa ke ou pral pran. M pran sa. Li vin ban mwen sa. Ou agrandi l. Epi m fè klik. M ap retounen sou kapa ankò. M pran media. Videyo ke m te, non ke m te ekri an. Ok. M pral chwazi l. Sa se non sa m te ekri la. Men ni. Ok. Li ban mwen konsa. Kounye a m pral elaji l pou m mete l egzakteman kote ke m gen la. Seleksyone. Kounye a m pral mete l dirèkteman kote lòt yo ye a. Pa egzanp, mete l la, fè ok. La m kapab di travay mwen an fèt. E si w vle agrandi l plis, ou ka ale la. Ou fè sa. Ou pran konsa. Epi ou klike sou sa. M ale la. Fè konsa. La m vin gen nan gwo la. Ok, ou wè l vin pi gwo la. Ok, nou pran konsa. Kou nou fini, nou pral koupe sa pou nou mete yo egal. Ou ale nan sizo a. Epi, ki bout ki pa bon? Bout devan, gentan bon. Men n ap koupe bout ki dèyè a. Lè m pale devan, men bout ki dèyè a se sa. Ok, nou koupe l. Kote ou wè siy nan ye a, nou koupe l la. Nou fè ok. Epi travay nou an gentan bon la. Kounya, m pral save li pou m ekspòte l. Ok, bon m montre nou li. Ok, bon. yon bagay m te vle fè, n ap retire son ki nan, n ap retire son ki nan videyo a. Nou retire son an. Ok. Kounye a la, nou pral ale nan siy ki di pataje a, nou ekspòte. L ap mache la. Mezanmi, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè si gen bagay ou pa konprann pou di m egzakteman kisa ou pa konprann nan epi mwen menm pou m fè l pou nou. E pa bliye ke sa se dezyèm fason ou kapab fè yon intro pou chanèl ou. Ok, m fin ekspòte l. M retounen. Pandan m retounen, m ale sou plis 16 pa 9. M bay nan media. Kounye a la m prale e pou m chwazi kote m te download video template la. Ok. Nou prale, nou prale, nou prale, nou prale. Tout sa se video. Men video a. M ap kite, pa bliye m ap kite video sa a. Ok. Paske n ap bezwen fè l, m ap kite video sa a. E m ap kite link lan anba video a. Ok, m ap kite l pou nou, m ap kite link lan pou nou, pou nou ka al download li, pou nou fè zafè pa nou, mezanmi. Ok, kounye a la, m prale nan Canva, m ap pran medios, epi m ap chwazi sa m te ekspòte a, sa m te travay deja. M pral nan pati kote make export, m pran, epi m seleksyone sou li. E se kounye a nou pral wè ki rezon fè m te mete fon vè la. Fon vè la se jis pou m te ka jwenn e chroma key la. Ok, m seleksyone sou li. M fè klik, la l vin ban mwen konsa. Men kòman l ban mwen. Wè jan l ban mwen? Ok. Kounye a la, m pral avanse ekriti lan pou m mete l dirèkteman kote sa ap vini an. M mete l la, avanse l la. Bon, m gade mwen. N ale, n ale, n ale, n ale, n ale. Ok. Kounye a la, m pral nan tèks, m ap seleksyone sou li. M prale pou m mete non animasyon kòman ki l ap antre. M seleksyone la. Epi m prale, m ap chwazi, m ap chwazi, m ap chwazi. M ap chwazi. Ok, m ap pran pou l vini dwat. De a gauche vers la droite. N ale la. Ok, èske nou wè? Èske nou wè travay la? Bon, m play li pou nou wè. Ok, li pa tonbe aplon. Kounye a w pral bat pou mete l pou l tonbe aplon. Èske nou wè? Sa pa bon la, toujou. Li pa bon toujou. Ok. La, m kapab di mwen bon. Pandan m bon, m pral koupe bout ke m pa bezwen an. Ok, m koupe l adwat. Ok, mezanmi, kòm m te di nou, KineMaster se yon aplikasyon ki vrèman, ki vrèman bon, ke m renmen travay sou li, gen yon pakèt bagay ke ou ka fè, ou ka fè sou li. Nou pral mete yon lòt ti koulè ladan pou n fè bagay la pi bèl, n ap prale la. Ok, pandan n ale la, nou klike, ok, sou videyo a, epi nou prale kote w wè gen ti etwal la la. La. Ok, kounye a nou pral chwazi yon grafik pou nou mete l, pou nou fè l bèl. N ap chwazi, ok, n ap chwazi. Ou ka chwazi nenpòt. Sa pral depan de ou menm ki sa ke ou renmen. Ok, m ap mete youn, sa m te pran, m pran sa, e m ap chwazi nimewo 7 la. Fè klik. Ann ale pou nou wè. La, mezanmi, nou kòmanse wè ke m gen ti bagay nan men m, bagay la kòmanse bèl la, mezanmi. Enben, kisa n ap fè? Nou prale nan siy pataj la. Ok, n ap ekspòte l. Nou ekspòte l. Pa bliye pou ekspòte l, n ap mete l nan Full HD, ou ka mete l nan Full HD pou kapasite an. Ok, ou ka mete l nan Full HD, ou ka mete l nan HD. N ap mete l nan Full HD pou nou genyen imaj la, pou videyo a ka nòmal. Èske nou konprann? M ap kite link lan pou nou, pou nou download ni videyo yo. Ok, pou nou download ni aplikasyon yo sou Play Store, li gratis. ti cheri, jis pou nou ka fè afè pa nou, mezanmi. E gen de ti bagay nou pa bezwen se moun ki pou al di nou men kisa n ap fè. Kounye a la, nou prale, m pral pran yon lòt videyo. Ok, m pral pran yon lòt videyo. Mete yon lòt videyo pou nou. Ban m gade m wè si se li. Ok. Se videyo sa ki m pral pran. M ap kite link la anba pou nou pou n al telechaje. Ok. Ok, se sa m ap pran. M pran. Ok, kounye a la m ap toujou ale nan Canva. M al nan media. Sa ke m te ekspòte a. Travay ke m te ekspòte a. Ok, m chwazi l. M vin genyen la. Mezanmi, lè m vin genyen la, men kòman l ye. Kounye a m ap fè klik sou li. M ap redwi l, m ap mete l nan espas ou wè ki jòn nan, nan laptop la. Espas jòn sa, m pral bat pou m mete l anndan. Ok, m pral bat pou m mete l anndan, m ap agrandi l, m ap mete l nan nivo, jis pou moun pa wè egzakteman kòman sa ye. Mezanmi, pa gen anyen ki difisil nan bagay yo. Il suffit que ou konprann sa k ap fèt la epi, ok, li manke toujou. Li manke, n ap fè l byen. N ap fè l byen pou nou, pou nou menm lè n ap fè pa nou an, pou nou fè l tout bagay nòmal. Èske l manke toujou? Èske l manke toujou? Ok, mete yon ti bagay la tou piti. Tou piti. Ay, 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 non, mucho, mucho, mucho. Isi. Ya, ann ale pou nou, ann ale pou nou, ann ale pou nou. Ok. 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 La nou prale, la laptop la ouvri la. La nou ouvri. Ok, la, n ap avanse videyo a. Ok, pandan laptop la ouvri, n ap avanse videyo a. Lè l fin ouvri, imaj la nou prale, n ap antre l, n ap mete, n ap chwazi opsyon sa. Kòmsi se yon bagay ki limen. Wè li jan l fèt? Ok. Montre nou, n ale, n ale. Ok. Men kounye a la, nou pral koupe l, n ap bezwen dirèk kote laptop la pral fèmen an, n ap koupe imaj la. N ap koupe imaj la kote laptop la li menm li pral fèmen an. Ok, laptop la pral fèmen la, n ap koupe imaj la. Pou nou koupe imaj la, ok, kote li a, n ap fè klik, epi nou prale nan ti sizo sa a, n ap koupe l a la derecha. Ok, n ap eseye pou nou wè kòman sa ap ye. Ok. Ok. Kounye a la, nou pral mete nan animasyon lè l ap soti a, kòman l pral soti kounye a. N ap fè l menm jan, n ap chwazi opsyon sa. Èske nou wè? Epi nou prale la, n ap gade kisa l bay. Ann ale. Ok. Ann avanse la paske jòn nan pa gen dwa parèt ladan. Jòn nan pa gen dwa parèt ladan. Non, li manke toujou paske jòn nan, vè la, eskize m, vè la pa gen dwa parèt. Vè la pa dwe parèt ladan. Ok, la, m kapab di tout bagay ok. N ale. Woup, li vini la. Ok, mezanmi, se tout bagay sa. Se yon bagay ki fasil, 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 fasil. Travay la fini la. Ok, travay la fini. Kounye a nou pral pataje l. Lè nou fin pataje l, nou ekspòte l. Imedyatman nou fin ekspòte l, la, nou ka fè sa nou vle ansanm avè l. Nou ka pataje l sou WhatsApp, e tout kote ke nou vle pataje l, travay la gentan fini. Ann ale pou nou wè travay ke nou fè a, pou nou wè kòman sa ye. Pa bliye pataje videyo a mezanmi, si nou renmen l. E kite yon kòmantè pou tout sa ke nou pa konprann yo, epi mwen menm la pou nou kòmanse.